Kòman w rele tout bon? Kòman m rele? Tout bon. Gen anpil moun ki rele m Carimi e m panse ke gen anpil moun ki pa konnen kijan ke l te di pou mwen apre Carimi an, paske si m rankontre 20 moun, 19 moun, 99 rele m Carimi. E otomatikman ke yo rele m Carimi, premye kesyon k vin apre se poukisa w kraze djaz la? Èske w konprann? So gen anpil moun ki pa konnen egzakteman kisa Carimi an, ki pwa ke l reprezante pou mwen. Li te pran m anpil tan pou m te di, you know what, m vle ekate m de Carimi an, sitou avèk vibe lan. But on jou maten mwen leve, m di, you know what, man, I'm one book. Carimi s on chapit, vibe s on chapit, Kadans te yon chapit. I don't know what else is gonna be another chapter in the future. So, gen anpil chapit nan liv pa m nan. So, jodi a, lè w vin wè Michael, w ap pran ti Carimi, w ap pran ti vibe, w ap pran tout bagay ki te fè pati de mwen menm. And that's the bottom line. So, anpil lanmou pou tout moun k ap swiv mwen. Depi Kadans, man. Gen moun ki konnen m depi Bigay. Ok, ok. N al lwen la, ann ba l la. Ok, dakò. Mèsi anpil, frè.